Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Annie, jodi a ankò mwen tounen pou yon nouvo videyo. Kòm ou deja wè tit la, ou deja wè de kisa mwen pral pale. Mes amours, pa bliye abone a chanèl la, pataje videyo m yo, like, kite yon kòmantè pou di m èske ou renmen videyo a. E mèsi a ou menm ki deja abone a chanèl la, ki deja pataje l e ki deja like. E mèsi a chak grenn ansyen abone m yo. Ou menm ki fèk monte sou chanèl sa, chanèl sa w ap jwenn anpil bèl bagay sou li, tankou prank, vlog, istwa, tankou sa mwen pral rakonte w jodi a, istwa ki pase nan lavi m, e w ap jwenn tout sa sou li. Anvan w fin gade videyo sa menm, pa bliye peze bouton klòch la pou abone ansanm avè m pou w ka toujou jwenn chak grenn videyo ke m ap lage. Sa ap vrèman enteresan. Merci beaucoup. Enben mes amours, jodi a mwen leve, li fè frèt anpil, sitou kay mwen an, kay mwen an vrèman fè frèt. Jodi a mwen leve epi istwa a monte nan tèt mwen, mwen wè li nesesè pou mwen pataje l ansanm avè nou, paske petèt ou menm ou ka sibi l e on lòt moun ka sibi l tou. Youn nan fanmi w, zanmi w ka sibi l oubyen m esplike w li petèt ou ka pran prevansyon avèk ki zanmi w ap frekante. Mes amours, m sonje lè m ap fè reto antre filo epi mwen te gen yon zanmi m epi men zanmi m nan Li te pi limena pase m. Li bèl, li gwo, men gwosè bouda l. Waw, timoun li vrèman cute, m pa fè pèsonalite. Men, li se yon bèl, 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 bèl fanm. Li toujou di m, Annie, nan lavi sa a, pou w jwenn yon bon moun, se chans pou m met sou mwen pou m jwenn yon bon moun, se sa l toujou di m. Sensèman timoun, mwen pa yon moun ki leve nan bagay mistik, mwen se yon moun ki batize, ki legliz avèk fanmi m chak dimanch, tout moun te konnen sa ke mwen pa leve nan jan de bagay mistik sa yo. Ebyen se premye moun ki ta pral mete sa nan lespri m pou mwen, Pou mwen ka jwenn yon bon moun, pou mwen ka jwenn yon nèg, pou mwen ka jwenn yon moun ki rive sou mwen, fòk mwen ale kay yon moun ki sèvi tankou bòkò, pou mwen ka jwenn sa. Atò li menm, li potko menm jwenn li menm, se konsèy sa l te toujou ap ban mwen pou nou ale ansanm. Pou nou ka mete chans sou nou, epi pou nou ka soti tèt nou nan lavi a. Se sa l toujou di m. Ebyen mes amours, se konsa li toujou di m, tout jounen l ap plen sa nan tèt mwen, se konsa on jou, li di m Annie mwen gen yon zanmi m, mwen, men avan tou m toujou di l konsa ke mwen pa renmen jan de bagay sa yo. On moun ki leve legliz, li difisil pou on moun renmen mouvman kay bòkò, kay dyab, li difisil anpil. Fòk moun sa ta nan gran, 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 gran difikilte e ankò, pou li ale nan jan de bagay sa yo. Mwen menm sensèman mwen se yon kwayan mwen pa kwè nan bagay mistik. M pa konnen pi devan paske lè w gen pitit gen bagay ou ka di w pap fè epi ou vin fè l. M pa konnen. Men mwen menm sensèman mwen pa kwè ladan l. E tou m pa kont yon moun tou ki kwè nan mistik. M pa kont sa e m pa di sa. Paske m konnen le mal existe. Mistik egziste men mwen menm sensèman mwen pa kwè ladann. Epi yon jou lèl wè m pa pede kwè ah tifi sa ou toujou pa kwè nan jan de bagay sa yo men entèl la lap banm plizyè zanmi paske son moun ki fè plis eksperyans ke mwen lap banm plizyè zanmi ki pati ki vwayaje ki gen bèl kay li banm plizyè egzanp devanm. E sensèman tou mes amours ti konsèy mwen tou pote pou nou tan map di sa Yo konn di zanmi pa gate zanmi, zanmi gate zanmi ok, zanmi gate zanmi. Pridan tou avèk moun nap fè konfyans, moun nap konfye pitit nou paske zanmi gate zanmi ok. Epi lèl wè m pa janm kwè, li fè yon mesye pale ansanm avè m, mesye ap di m Annie men sa m fè, men sa m fè, te gen entèl m fè pati, te gen entèl m di jwenn yon nèg li pati, se jis m pa bòkò, se jis, se jis yon, m pa konnen kisa li si divinò men l di l pa bòkò, se jis li fè beny, li fè beny chans pou moun, moun sa yo ap vwayaje. Ok Y ap vwayaje, vi yo ap chanje. Lè l pale sa avè m nan telefòn, mesye a mande pou l rankontre m. Ok? Pou l rankontre m. Timoun, e sa l di m. Pou l rankontre m. Ok. E vrèman vre, on jou, zanmi m nan di konsa, ann ale non Annie. Jodi a nou te gen pou n al rankontre a mesye a wi, ann ale. Lè m rive vre, mesye a pa rete kay, mesye a e pa kay bòkò li ye. Paske m antre nan yon lakou, yon bèl kay, yon kay tankou tout kay. Men ta sanble ke menm gen dyaspora ki rete nan kay la, paske kay la byen nòmal, yon kay ki vrèman nòmal. Menm jan a lakay chak grenn moun ki, tankou moun nan pa sèvi. Epi li antre, lè m antre, sèl sa m ka di m te wè, m te wè yon vèvè atè a. Epi li chita, mesye a fè m chita, l ap rakonte m, ben chans, l ap di, li zanmi avèk zanmi m nan anpil, l ap di l men sa pou l, l ap di l men sa pou, men zanmi li te fè pati, y ap pale antre yo, a entèl, entèl pati, a entèl, entèl, gen kay, e konsa y ap pale. Epi l di m pou m fè ben chans lan, ta sanble ke m ap bezwen yon pakèt, yon lis, ok, li ban m yon lis bagay, yon lis bagay, alepòk m p ap travay, m p ap regle anyen, li ban m yon lis salopri pou m achte, eskize si m di salopri, li ban m yon lis bagay. Kounye a lè l ban m lis bagay la, epi e mesye a, apre l te bezwen kouche m, fò m di w sa. Apre sa, mesye a kòmanse ap koze ansanm avè m apre. Mesye a kòmanse ap koze apre. Lè l wè m pa janm achte sa l di m achte yo, li di m konsa ke al ap achte yo pou mwen. Zanmi m nan menm ta al fè ben chans li, paske mwen menm m te twouve sa pa nòmal. Jan l di m l ap fè l la, sa vle di se nan yon gwo gwo kivèt epi m ap rete toutouni devan l. Mezanmi, li pa fezab. W ap kwè, jèn gason w ye e pou m ap kanpe devan w toutouni pou m pran ben chans. Nan, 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 nan. Epi li ban mwen yon lis bagay, m pa achte yo. Epi kounye a l tonbe rele m nan telefòn, l ap koze ansanm avè m, m ap ka ede w, ou pa bezwen pè, e m ap achte yo pou ou. Ou konprann? Li di m l ap achte yo pou mwen, li konnen ke m pa gen lajan, si l vle m mèt vini pou m renmen ansanm avè l. M te wè se yon pakèt lobo, ok? M te wè se yon pakèt lobo. Epi, zanmi m nan menm pran plizyè ben chans, fò m di w sa. Li pran plizyè ben chans. M pa konnen si mesye a, m pa konn si mesye a renmen ansanm avè l tou, men li menm li pran plizyè. E sensèman timoun, m pa wè kisa ben chans sa yo regle pou li. Sensèman, m pa wè kisa ben chans sa yo regle pou li. Epi mwen menm, m pa t janm asepte. M pa janm asepte pran ben chans, malgre l ap montre m nivo espirityèl li. M pa janm, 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 janm asepte pran ben chans. Men Bondye pou mwen, mwen regle tout afè m jiska mentnan, san m poko janm ale kay bòkò e san m poko janm pran yon ben. E timoun, m sispèk si m te pran ben sa a jounen jodi a, m te ka pa t vwayaje. Paske timoun, m wè se Bondye, sensèman m wè se Bondye k bay chans. Pou mirak Bondye fè nan lavi m, m wè mwen menm se Bondye vrèman ki bay chans. M toujou jwenn anpil moun ap di m, Annie, fè beny pou pitit ou a, e tifi l ye, gen beny chans, fè beny chans pou pitit ou a. M wè tankou, m pa ka di w si se pa e kwè m pa kwè ladan l, ou menm si w kwè ladan l, oubyen si yon beny chans reyalize yon bagay pou ou, ou ka kite yon kòmantè. E tou si w wè l posib, pou mwen menm ki manman pitit mwen an, paske si w fèk ap gade m mwen gen yon pitit fi, ou wè se yon bagay ki enpòtan li ye, fè m konnen. Paske m toujou jwenn moun ap di m ke e fè beny chans pou pitit mwen an, se tifi li ye, ou ka fè l pou kò w, achte fwi, achte sesi, achte sela, fè beny chans pou li. Men m pa wè, m toujou jwenn zanmi ki di m sa. Paske m sonje alepòk tou m te gen yon lòt zanmi tou, e ki te cho nan kò m pou m fè beny chans. Alòske moun sa yo Ayiti. Moun sa yo Ayiti, moun sa yo pa byen ap byen pase ke sa. Èske w konprann? E pa paske m di tout moun Ayiti pa byen pase non, men mwen menm mwen rekonèt moun sa yo, genyen ki pran pitit, pitit yo pa menm okipe yo menm, papa yo pa menm okipe yo menm. Moun sa yo m pa kwè y ap byen pase ke sa. M te jwenn yon lòt zanmi m ki te di m, Annie fè beny chans, li gon moun, li menm li pral fè, li gon moun fè beny chans. Èske Ben koze ben chans sa tou, èske moun ki sèvi yo bòkò yo pa tou pwofite use may moun yo akoz de pwoblèm Ayiti a? Paske tout ben chans y ap fè a e pou yo jwenn dyaspora, e pou jwenn yon moun ki renmen yo, pou yo retire yo nan sa yo ye a. M te jwenn sa, men sensèman m pa janm fè l. Èske nou wè l nesesè, jan m di a, pou m wè si m ta fè ben chans pou pitit mwen an? Paske m pa kwè ladan l, e m pa di yon manman pa fè l pou pitit li a, mwen menm pa fè pou pitit li non, men mwen menm mwen santi ke m pa kwè ladan l, m wè se Bondye avèk ki bay chans, e sa m wè. Se sa mwen te pote pou nou mes amours. Se sa mwen te pote pou nou paske m te twouve l nesesè pou m di nou l. Paske jan m te di nan kòmansman videyo a, petèt ou menm yon zanmi ka enfliye w pi mal pou w ale kay bòkò menm. Ou konprann? Moun sa yo sèvi men m konsidere yo tankou bòkò, moun k ap fè ben chans sa yo. M pa konsidere yo tankou se yon moun nòmal paske depi m di w gen vèvè, m wè vèvè atè a sèlman sa m wè tankou yon bagay ki lakay moun nan tankou se yon bagay ki etranj. Men apre sa m pa wè anyen. M te wè yon pil vèvè, m pa konnen si se yon maskarad, si se yon bagay li te fè pou l enpresyone moun, men se sèlman sa m te wè. Jan mesye a pale ansanm avè m tou, fò m pa di, fò m pa bliye di nou sa, l sanble yon raketè. Ou konn tande ou wè moun nan sanble yon raketè? M te twouve ke li pa serye ditou, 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 ditou. Non. M te twouve l pa serye. Imajine w, meton m ta vin fè yon ben chans epi pou wè pou gentan ap koze ak kliyan an, ou gentan bezwen renmen kliyan an, ou gentan bezwen kouche kliyan an, imajine w. Depi ke yon moun ap regle yon bagay pou ou wè l gentan mete kouche devan, pa kontinye paske kèlkeswa sa l ye a, li mèt yon papye. Depi w wè moun nan gentan mete pou l kouche w, li gentan montre ke l renmen w, ou mèt konnen ke moun sa a w pa bezwen kwè ladan l. Paske se fake. Ou konprann moun ki pwofesyonèl nan sa l ap fè a, li pa mande w kouche. Ou konprann? Li pa mande w kouche pou sa. Sa a tou se yon rezon tou ki fè m pa t janm asepte. E gras Bondye mwen nan 2 zanmi sa yo, m pa janm asepte a youn. E yo menm, sensèman, m wè mwen menm mwen pi byen ke yo nan yon sans Bondye fè m plis gras ke yo, k ap pede fè ben chans tout lasent jounen, retire devenn, retire sesi, retire sela, ok? Yon moun tou, si yon moun te fè ben chans sa, li reyisi nan lavi l, li ka toujou fè m konnen anba videyo a. Se ti istwa sa mwen te pote pou nou mes amours. M espere ke nou renmen videyo a, nou pataje l e nou like li. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Nou konn sa deja, mes amours, m bezwen rive a 2K sou chanèl la. Sa fè lontan timoun, prèske gen 1 an depi m te gen 1K. Ok mwen preske gen 2 ka sou chanel la tanpri mes amours ay soley tanpri mes amours pataje video m yo like kite komantè timoun avanse ansanm avem mwen komanse avè nou kontinye ansanm avem m ta renmen yon gwo youtuber menm jan a tout moun e nou menm ki pou fè sa e nou k fòs la ou konprann se nou ki fòs la pataje video m yo voye zanmi w vin gade m Pataje link la avèk zanmi nou sa ap vrèman vrèman fèm plezi. E depi nou rive m a 2 k oubyen 3 k gon gwo bagay map di nou de lavim. Ok mes amours Bye bye mwen renmen nou anpil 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 kontinye pataje video m yo nap wè ankò nan yon lòt video. Bye bye.